Bonjour, bonsoir à toutes et à tous. Content d'être avec vous. Vous êtes sur votre chaîne préférée et c'est l'heure d'une nouvelle émission. Kout bal demare Laplèn ankò. Zam gwo kalib ap chante Laplèn a pwoksimite de Sarthe e tire a nan tout zòn Aral Nèrèt e se gwo kout bal. Donk anpil moun ki nan zòn sa a yo nan kè kase. Fòk mwen di nou ke batay sa a son batay chen mechan mele avèk Jeff Gwo Lwa ki bezwen pote boure pou pran kèk zòn nan plenn nan la. Dan laprèmidi di 9, enfòmasyon vin jwenn mwen fè kwè ke nèg Yeye yo, yo bezwen gen kontwòl var yo, e nèg chen mechan yo menm yo bezwen kraze var la. Sa w tande a la, kout bal ankò demare o nivo de Laplèn. Ebyen, pandan jounen dimanch lan, fòk mwen di nou ke gen anpil enfòmasyon ki tonbe. E nèg yo kòmanse ap epapiye nan anpil zòn la, nèg ap vole mi, nèg ap pran pozisyon. Kote ke bal kòmanse ap chante anba a. E n ap raple ke gen yon nòt ke Jeff Gwo Lwa li menm te mete deyò o non dè Taliban pou di ke poukisa prezans Taliban nan Laplèn. Li eksplike a klè ke lè machin yo fin peye nan poste de péage, bandi yo ankò al rapousib machin sa, yo kenbe l, ebyen yo ransone l pi douvan. Donk se yon pratik ke li denonse e li di ke sa p ap fèt. Men gen anpil moun ki di ke se paske Jeff Gwo Lwa bezwen mete poste de péage nan anpil kote nan plenn nan. Se sa k fè li antre nan lojik sila. Donk chak moun kanpe sou pozisyon pa yo, chak moun evoke yon pozisyon pou di poukisa batay la o nivo de Laplèn. Ebyen, dyab yo ap chache nwi pwòp tèt yo. Men se konsa l ta ye, men sof ke anpil moun di tèt yo, ben ekoute, fòk popilasyon an retire kò l epi pou mesye yo jwenn bon tèren lib, epi pou yo batay. Men jan n ap gade la, se pa two fasil, paske jan nèg yo kanpe la, e chen mechan e Jeff Gwo Lwa, li pa fin twò fasil pou ta kapab fin pran tout site a jan yo panse y ap fè sa, paske site a genyen Bendji, li genyen Mikanò ki an ranfò, li genyen Matyas, li genyen le type qui a Simon Pelé e Jouma. Donk gen anpil nèg la ki prè pou kapab fè kò, paske yo p ap vle tout site a tonbe, paske imedyatman yon nèg ou pran Sat, ou vanse la w al pran Douya, ebyen sa w tande a la, tout site a tonbe wi. Bon, antouka, nèg yo ap degaje yo, y ap batay, pòs peyaj, gen nèg ki di lòt se vòlè yo vòlè, se sa k fè prezans Taliban nan blòk la. Bon, antouka, ostilite yo, yo redemare ankò antre 2 gwoup gang sa yo ki ap batay e ki fè pati menm estrikti ki rele Viv Ansanm. Gen yon ti jèn, paran li rele mwen pandan aprè midi 9 me 2026 lan pou di ke ti jèn sa li menm li soti, ebyen yo pa gen kontwòl li, e silvouplè èske m ka fè mesaj sa pase pou li. Yo voye foto ti jèn nan ban mwen, epi pandan la matinée du dimanche, j'ai reçu un appel de la part de cette même personne ki mete yon lòt moun sou liy nan, epi ki di m, kisa w regle pou nou bay sa yo? M di bon, ekoute, mwen pral fè emisyon pou m pale de dosye a. Epi pandan mwen ap prepare emisyon, se konsa foto sa a vin jwenn mwen sou yon lòt ang, kote ti jèn nan sou yon moto boksè. Epi enfòmasyon fè kwè ke gang chen mechan yo touye ti jèn sa a o nivo de Sarthe. Menm enfòmasyon yo di ke misye se yon jèn ki te fè pi fò klas li nan lekòl Sent Andre nan Kazo, youn nan pi gwo lekòl nan plenn lan. Gang yo gaspiye lavi ti jenn gason sa mal. Yo pa t ap fè otreman. Paske kisa ki nan tèt yo? Pa gran choz. Sèvèl yo vrèman vid. Se toujou yon evidans lè gang ap batay, ou menm e ki nan zòn nan, fòk ou pran anpil prekosyon. M ap gade ti jèn sa ki nan yon foto avèk manman l. Epi gen yon ekrito nan foto sa ki di fòs mwen ki la. Ebyen fòs la ale. Petèt ke se ti aktivite sa l t ap fè pou te kapab jere fanmi an, men kòman nou touye l? Nan tout kan yo, paske Lè nèg lòt kote yo gen dwa rive nan Kwa dè Misyon tou, se konsa lavi ti jèn ap tonbe. Èske ti jèn sa a se zam li te kenbe nan men l? Èske ti jèn sa a te nan gang ansanm avèk nou? Èske ti jèn sa a se lahèn ki kòz li mouri paske li al lekòl, l ap fè efò a vi l, epi nou chwazi nou touye l? N ap pati pou Tigwav, Fouco l ye la, genyen yon fenomèn ki ap devlope o nivo de Tigwav. Ebyen, genyen yon konfrè jounalis ki li menm denonse enjistis nan Tigwav e menm pale de enpinite tou. Tande revandikasyon l lan. M salye w Mèt Mag e m salye tout fanatik, entènot e ti tèt zen yo. Non pa m se Ismo Wesly Kency. M se moun Tigwav, m se jounalis de pwofesyon, mwen se administratè Radyo Ayiti Libere. Jodi a m vin nan ti tèt zen, se pou yon kesyon, se paske Tigwav gon rezo ki antre nan lojik vòlè tè moun. Depi w gen tè Tigwav, ou nan prizon, klè. E depi w gen tè Tigwav, nèg gen, gen de, gon sistèm Tigwav ki òganize, ki gen jij de pè, ki gen apantè, ki gen notè, ki gen jij denstriksyon ladan l, ki gen komisè di gouvèneman. Sistèm sa a la pou elimine w pou w pran tè a. Adams Ismo se pdg Radyo Ayiti Libere. Adams gon tè nan ri Benwa, Wo ri Benwa. Jou ki te jedi ki te 8 janvye, gen yon eleman ki rele Jimmy Louissaint k al vide yon sab sou tè a. Lè Adams di misye, a poukisa w vin vide sab sou tè a, èske tè a e pou ou? Nan ki objektif? Misye ale, apre sa l tounen avèk jij Jean Robert Noël. Li peye jij Jean Robert Noël 2000 dola. Jij Jean Robert Noël vini, li fè yon konsta ke kote l vide sab la, y ale. Sa pase 8 janvye. Rive 15, 12 janvye, dosye gentan sot tribinal, li rive pakè. Pakè voye dosye kabinè denstriksyon. 21 janvye, Laurent Fuscien rele m, li di m Kency, jij denstriksyon an pral voye yon konvokasyon ba Adams. Jij denstriksyon an se Jacky Jean. Li di m Jacky, depi Adams ale, Jacky ap tou arete l. Ebyen kisa m fè? M enfòme tout zanmi, m di, mwen rele mèt Alcide Laguerre, mwen di l, jodi a la ki se 21 janvye, Men sa Laurent Fuscien di m, Jacky Jean pral konvoke Adams, ki se yon jij denstriksyon, depi Adams ale, Jacky ap arete l, l ap voye l al jije nan tribinal kriminèl. Mèt Alcide di m, lajistis pa fonksyone konsa. 28 janvye, nan nannuit ki te samdi, samdi ki te 23, nan aswè, bò 6 è diswa, Jacky voye yon, Jacky Jean, jij denstriksyon voye yon konvokasyon ba Adams. Ebyen nan dimanch, m al kot mèt Alcide, m di mèt Alcide, Jacky Jean voye yon konvokasyon ba Adams, kòm Jacky Jean enfòme tout moun l ap arete Adams l ap mete l nan prizon, kisa pou nou fè? Nan lendi ki te 25, ki te 26 janvye, 27 janvye, Mèt Adams pran mèt Alcide l al kot Jacky, l al kot jij denstriksyon an. Li di jij la, men kilè ou konvoke yon moun, alòske Adams pa t konnen, 21 janvye, mèkredi, ou konvoke yon moun la nan kabinè w, ou di moun nan w ap arete m. Èske se vre? Jacky di l pa konn bagay konsa. 28 janvye, Jacky are, Adams parèt devan Jacky, rive l rive, Jacky arete Adams. Ebyen, depi jou arestasyon an, Adams te bay yon temwen. Jacky enkilpe temwen an. Li met temwen an kòm moun ki gen zam, kòm moun k ap touye moun. Temwen Adams lan. Menm moun Adams te bay kòm temwen an, moun ki te di Adams fè menas de mò sou li a, li bay menm moun nan kòm temwen. Jacky enkilpe moun nan. Ebyen, Jacky, jij denstriksyon an, li kenbe Adams nan prizon pandan 5 mwa. Lè Adams gen 3 mwa nan prizon, Jacky debake lakay la. Lè l rive lakay la, li bat mikwo yo. Li di a e radyo sa k ap pale m mal la, li frape tout mikwo yo. Radyo Ayiti Libere gen yon 12 pou bay radyo a sekirite. Li arete Adam apre 3 mwa, jij denstriksyon an debake. Adam pa t batay. Adam pa t bay moun kout wòch. Adam pa t bay moun kout kouto. Adam pa tire sou moun. Adam pa bay moun kout pren. Jacky Jean di li voye Adams al jije nan tribinal kriminèl pou menas de mò, tantativ dasasina. Alòske, mwen m pa avoka. An dwa sa pa posib. Yon moun ki fè tantativ dasasina pa ka fè menas de mò alafwa. De bagay sa yo pa kenbe. Ebyen jodi a, nou vin konprann gon rezo Tigwav k ap mache depi yon moun gen tè. Yo gen jij denstriksyon yo. Yo gen jij depè yo pou yo fè konplo sou ou. Yo gen komisè pa yo pou yo mete w nan prizon. Ebyen jodi a la, pdg Adam Sismo nan prizon, jij Jacky Jean voye l al jije paske l gen tè l nan ri Benwa, nèg yo konvwate pran, yo voye Jimmy Louissaint al vide sab sou tè a, ebyen Jacky met Adams nan prizon. Ebyen pou mwen menm se yon sòt de kidnapin legal. Jacky, Jacky Jean, jij denstriksyon, li kidnape Adams legalman, jodi a la y ap mande ranson. Ebyen pdg a nan prizon, ebyen m ap di tout moun yo, m ap di Jacky yon bagay, papa w mouri, pa gon jij k ale, pa gon komisè k ale, pa gen yon avoka k ale, pa gon isye k ale, pa gon grefye k ale, ou pa pran leson toujou? Sa se yon konsèy m ba w. Papa w mouri, tribinal la pa sot yon nòt, bawo a pa sot yon nòt, pakè a pa sot yon nòt. Finalman w pa konprann? Finalman, m ap di tout moun k ap tande m. Tigwav gen yon rezo ki gen pwòp jij depè yo. Depi dosye tè pase nan tribinal la, depi yon nèg parèt nan bagay tè, Jacky tou voye w al jije nan tribinal kriminèl. M ta swete mesaj sa a m ap fè pase jodi a nan Ti Tèt Zen. Pou l rive jwenn CSPJ, pou l rive jwenn ministè de la jistis, pou konnen Tigwav gon rezo ki gen ladan l avoka, jij de pè, isye, grefye, ki gen notè, ki gen komisè gouvèneman. Mèsi tout moun. Pandan nou sou Tigwav, n ap pwofite salye Radyo Preferans 107.5, Radyo Exantus 93.7, Radyo Echèl 95.5 epi Radyo Senèji ki se 90.3. E n ap pwofite pou n kapab salye tout popilasyon Tigwav la. Gen yon gwo zen atè a la a, zen sa a li konsène Pierre Esperance. Nou konnen Pierre Esperance te al nan kare yon jij enstriktè ki ap ankete sou asasinay Jovenel Moïse. Donk yo te tande Pierre Esperance. Ebyen, gen yon kesyon la ki fè deba, se le carnet, oubyen youn nan kanè prezidan de la Repiblik, yo ta fè konprann, ki nan men Pierre Esperance. Kòman kanè sa fè nan men Pierre Esperance? Gen anpil moun k ap pale sou koze a la ki di ben Pierre Esperance gen pawòl pou l di. Gen menm bandi ame yo ki di ben se pou la premyè fwa Pierre Esperance yo pral mare Pierre Esperance kou krab. Swa dcpj, swa lajistis nan peyi letranje oubyen Lèzetazini byen si yo pral mare Pierre Esperance paske sa k ap fèt la la se pou de bon. Krisla a di sa. Ou di, ou mèt sote, vole, ponpe, y ap mare Pierre Esperance lan lanmò prezidan Jovenel Moïse. Pa gen anyen k ap epanye Pierre Esperance. Ou mèt vole, ponpe. Enben, yon piyay, jan w te di e piyay la. Pou nèg fè tout tan l ap tiye moun, detwi moun, tiye yon prezidan, kounye a w ap voye moute. Ti jij kowonpi k gen la kounye a p ap ka arete misye. Paske pakèt jij kowonpi k gen la. Gon nèg ki rele Bèlab. Nèg sa mache pran kòb nan men tout kowonpi yo. Li lave yo. Li pran nan men Youri. Li pran lanbè. Li pran nan men sesi. Li pran nan men selòt bò. Lave tout moun. Kounye a w panse, ban m di w, jistis sa w wè k ap fèt Etazini an, l ap fèt Ayiti pi rèd wi. Ou di w panse Ayiti ka ret konsa san jistis, san anyen? To ou ta ou di y ap mare patwon w. E si w gen dwèt ou tranpe ladan tou, y ap mare w. W ap vin di moun, moun se si se lòt bò. Kiyès, bon, Prezidan nik mouri Pierre Esperance ap detaye, l ap detaye men kijan, men kijan, men konbe bal, men sesi ki lòt bò. Kote l te ye? Kote l te ye? Whatever moun li te ye a ki te patisipe lan lanmò prezidan Jovenel Moïse w ap mare. E Pierre Esperance tou si l pa jije an Ayiti l ap mouri an Ayiti. An men ba yo piyay li ye, jan w te di ba yo piyay la. An! Pou nèg la ret la l ap fè manti sou moun pou l fè lajan, kòmsi pa gon Bondye k egziste, ou di? Kòman w pa kwè lan Bondye? Bondye pa egziste vre? Mwen Pierre Esperance ap vire tounen, moute, vire tounen. Pierre, poze w, jou pa w la ap rive. Ti jij kowonpi k gen an Ayiti yo p ap ka mare w. Ou mèt poze w, jou pa w la ap rive Pyè. Poze w Pyè. An an. An an, Pyè. An bon piyay? An piyay Pyè? Ap vin di yo, yo wè foto. Bon e nou tout. Nou tout ki ta fè konplo pou tiye prezidan an. Ou kwè nou tout la t sou pouvwa la nèg ki te nan konplo tiye prezidan an. Gen bagay m poko di, m ap di yo wi. E m konnen yo. E nou konnen m konnen yo. Nou tout la t sou pouvwa te lan konplo tiye prezidan an, bann vòlè, bann asasen, kriminèl. Nou tiye yon prezidan lakay li paske li tap batay kont nou. Nou fè konplo avèk Etazini tiye yon prezidan lakay li kounye a nap vin ranse. Ou di vole ponpe yap mare Pierre Esperance kanmenm. Vole ponpe. Gwo fal. Men la, men lajè fal ou. Vole ponpe yap mare Pierre Esperance. Pandan Krisla di sa, fò m di nou tou, mwen tande anpil nèg, genyen Theriel Thelus ki pale nan koze a paske gon pakèt nòt ki sanble ak kwak, sètadi nòt sa yo pa vrèman akòde. Si w tande sa sitwayen an di jodi, se pa sa l di demen. E se sa k fè w wè Pierre Esperance te antre nan yon lojik pa reponn kesyon jounalis nan moman li te sòti nan kare jij la oubyen nan moman li ta pral reponn kesyon jij la. Brèf, polemik la ap rapousib. Genyen Marco nan Zantray News ki li menm pale nan koze a. Anpil nèg pale. Epi gen Roody Sanon. Roody Sanon ki li menm lage sa a. Dcpj, kit se Marc Justin ou wè k vin la, ni sa k te la avan l yo, tout chèf polis yo, ikonpri Paraison, tout defile lan rnddh. E mwen k di nou sa. Dcpj travay de konsè avèk rnddh lan yon seri de bagay. FBI travay de konsè avèk rnddh. N ap pale kaka, n ap radote a djòl nou, nou pa menm konn sa n ap di. Nou pa menm konn sa n ap di, n ap chita la n ap radote. An nou panse Pyè te yon ti bannann, nèg isi pa t manje l lontan deja? Lontan deja nèg isi pa t manje l? Nan mwen anvan n ap radote de bagay dcpj, kilè pou dcpj. Mwen menm m konn antre, m konn al nan rnddh la, men m antre mwen menm m pa ka antre non. Tèlman gen ofisyèl Inyon Ewopeyèn, e moun ameriken, moun bagay, moun dwa de lòm entènasyonal, polis nasyonal la. Pale sa n konnen non, bann ti radotè. Kounye a y ap tann Pyè nan lanmò Jovenel. A Pyè pèdi nan lanmò Jovenel. A pa moun ki nan lanmò Jovenel yo, a pa y ap kondane yo la a. Rnddh fè rapò sou lanmò Jovenel bann enbesil. Sou lanmò Jovenel la rnddh fè rapò sou li, li mennen ankèt. E sou sa jij la tap tande li a bann moun enbesil. Kap fè yon seri de enbesil parèy nou fè tenten. Se tout lajounen gon seri de moun entènasyonal. Se defile yo defile nan rnddh wi. Moun an Azi, an Ewòp, an Ostrali, an Oseyani. Gon bagay ki rele FIDH. Pierre Esperance te sekretè jeneral li. Kòm nou di e nèg sòt li ye. Sa k rive nèg Lagonav li ye. Ou konprann? Se nèg Lagonav li ye, li pa milat, li pa siryen. Bagay sa yo pa sanble l. Lè genyen yon bagay, ou pa t wè lè ankèt fifa t ap mennen sou Dadou, epòk sa te gen kowona, pa t genyen posiblite pou yo. Pou avyon vole pou vin an Ayiti. Ou pa wè se rnddh yo te bay mennen ankèt la? Bann enbesil. Kon a chita nan ti emisyon nou radote, ni sa k aletranje, ni sa k an Ayiti, nou genlè konnen sa ka fè yon bagay pou nou. N ap fè ti djòb phtk ki gen pwoblèm pa yo avèk Pyè paske lè Mateli te prezidan, efektivman Pyè te kase dan yo. Paske yo te konnen yo t ap ka fè sa yo vle la a. Epi lè yo gade yo wè e sa k ap rive yo sou plan entènasyonal, epi yo vin konprann ke rnddh la se pa yon jwèt. Nou fè tout ti konplo. Nou fè tout ti konplo. Jounalis ou wè k ap radote tout lajounen, se moun yo ki te lan konplo pou ki te kraze rnddh. Yo konn a nou menm la, konn a ti radotè k ap fè ti emisyon e maten la. Konn a nou k fè yon bagay. Bon pakèt nan nou, m swete bwa nou pa pran lan moulen. Yon pakèt nan nou. Yon pakèt nan nou, m swete bwa nou pa pran lan moulen. M ap pale nèg k ann Ayiti, m pa pale nèg k aletranje. Nèg k aletranje yo, se radote y ap radote. Men gon bann nan nou ann Ayiti la a, m swete bwa nou pa janm pran lan moulen. Nou pa konn anyen nan anyen non. Al mande Ocnam, Mèt Ocnam, ki te komisè gouvènman. Mande l lè Lavalas te bezwen manje l an 2003, ki moun ki pran l k al mete l nan yon pòt avyon pou l pati? Mwen ta mande m nenpòt lè nou wè Ocnam Clamé Daméus, mande l sa. Mande l ki moun ki pran l k al mete l nan pòt avyon an menm pou l pati, pou l kite peyi a. Ou konprann? Bon Theriel ou menm, bon m kwè ou menm lè w t ap defann Shelson Sanon yo, bon m kwè ou te konn ap di Pyè tou pwisan. Sa w te konn ap di yo verite yo te ye wi. Pyè tou pwisan wi. M kwè w te konn di lè w t ap defann Shelson, lè ou te konn ap fè emisyon w ap montre Shelson se yon timoun, se yon ti inosan. Ou pa t konn fè sa? Lè w te konn ap di l yo, ou genlè pa t konn, ou genlè sa w t ap di a ou pa t menm kwè ladan l? M kwè ou te konn ap di Pyè tou pwisan. Ou pa André Solde gon l ap pale de minis jistis sa ki pran yon desizyon Pyè bloke l? Ou pa tande André Solde di sa nan entèvyou l? André Solde lè l t ap di sa, se sekretè deta sekirite piblik li ye. Ou wè l di w Pyè bloke desizyon yon minis, minis jistis la. Lè Léon Charles ap pale, ou pa tande l di w Pyè tou pwisan? Ou pa toujou tande Elbe ap di sa? E premye fwa n ap tande sa yo? Lè nou pran n ap fè vakam avè l. A tout FBI ap vin nan rnddh la wi. FBI wi. A m wè nou gen foli, m wè nou gen foli. M oblije, e pa bagay pou m ta di non men maten an m oblije korije kaye nou. On pakèt nan nou k ap radote. M oblije korije kaye nou. Se tout lajounen dcpj lan rnddh wi. Kit se direktè, kit se bagay, tout lajounen wi. Kounye a n ap koute ti radotè k ap radote. Koute ti radotè k ap radote. Ki premye moun ki nonmen non Badio k ap di men wòl Badio t ap jwe lan. Nou genlè bliye. Ki moun ki te di men wòl Badio t ap jwe lan touye Jovenel? Ki premye moun ki soti bay sa yo? Se pa rnddh? Lè sa nou te konn moun ki Badio a? Lè Badio soti bagay li di mouch gen pou swiv Pyè nan bagay li konn a tout pwosè k ap fèt Miami an. Ki moun nou wè ki motè krim nan e pa Badio? Kounye a la nou bezwen, n ap bat laponyèt, nou bezwen bay tèt nou satisfaksyon, epi moute nan ti emisyon nou tonbe radote. Konprann? Moute nan ti emisyon nou tonbe radote. Mesye ret trankil tande la bon pou nou. Paske sa k rive ti nèg nwè, on nèg nwè pa ka anyen. E pwoblèm ti nèg nwè a, ti esklav wi. On nèg nwè pa ka anyen. Bon nèg se tapi wouj tout kote l pase wi. Se nou menm wi an Ayiti ki frekan, nou pa pran Ayisyen parèy nou pou anyen. E nou menm wi an Ayiti, nou frekan. Depi on nèg se ti tèt grenn li ye, se andeyò l soti, epi nou minimize l. Nou pa pran l pou anyen. Tout kote Pyè pase, se tapi wouj yo woule pou li, yo woule pou li wi. An Azi, an Ewòp, Etazini menm se pa pale, e Kanada menm kout baton an wi. M pati avèk Pyè premye fwa lan vi m, lè m pral Kanada, lè n rive devan ajan imigrasyon an, nèg la mande Pyè si li pa gen paspò diplomatik wi. Pyè di misye sa m fè paspò diplomatik la. Tèt nou pa byen non. Ou wè si w gen yon pwoblèm Ozetazini oubyen ou gen yon pwoblèm an Ewòp oubyen ou gen yon pwoblèm an Kanada, tan pou w avèk Leta ayisyen pito se lan rnddh w ale. Ou wè si se rnddh ki ka regle sa pou ou. Paske pawòl li gen plis pwa ke gouvènman ayisyen. E sak fè gon bann nèg gouvènman. Nou pa toujou wè tout nèg kap fè politik isi. Nou pa wè depi yo pran pouvwa nou pa wè yo fache avèk Pyè. Nou pa toujou wè sa. Andre Michel kote l te konn rive? M pale Andre Michel men gon pakèt lòt ankò. Depi w wè yo rive nan pouvwa a, menm kote a pi gwo elmi yo se rnddh wi. Nou pa janm poze tèt nou kesyon sa yo poukisa? Nou pa janm poze tèt nou kesyon poukisa? Ke depi moun nan rive nan pouvwa an Ayiti, premye elmi l se rnddh, se Pyè. Nou pa poze tèt nou kesyon sou sa yo. André Michel se te yon gratè rnddh. Lè l rive Ariel pran pouvwa l al siyen kontra, l al siyen pak avèk Ariel. Kiyès nou wè l atake? Nou pa wè se nou pa wè Pyè l ap atake? Marjorie Michel, yo tout se menm bagay la wi. Moun sa yo se moun k ap vin kriye lan pye Pyè lè opozisyon ap mennen mennen m Washington pou yo ka wè m pou yo ka wè m gen blan. Epi lè nou wè y ap radote lan radyo. Pyè p ap pale men mwen menm gen de lè m ap mwen gen de lè fò m di yo mwen menm. E Pyè p ap di yo. Konn ap wè ekip ti enbesil podyab. Epi yo wè ti radotè k ap fè emisyon an Ayiti ap radote epi y ap radote tou. Epi podyab nan dyaspora wi, m pa wè lè pou y arete l, se li k touye Jovenel. Epi tout moun rapò an Ayiti li gen plis pwa ke dcpj. Ke rapò pa dcpj a. Bon e mwen k di nou sa. Yo ba pal la plis valè. E se sa nèg yo bezwen detwi. Gon ekip nèg ou wè isi wè k mande anraje. E sa yo bezwen. Se mit sa yo bezwen kraze wi. Se efektivman rnddh pwisan sou le plan entènasyonal. E mwen k di nou sa. Enben, fè yon bagay an Ayiti, al kache aletranje. Kote lapolis an Ayiti ka met bayè dèyè w, yo pa okipe w. Enben, kite se rnddh ki lage yon rapò nan mouda w. Pou wè si w ap janm travay lan vi w, lan peyi kote w al kache a. Sou sa w te vòlè w a viv. W pap janm ka travay lan vi w. Si w gen yon rapò ki defavorab. Polisye yo revoke mal nan lapolis la. Depi y al nan rnddh, lè yo revoke yo mal, y al nan rnddh, yo reyentegre lapolis la nòmalman wi. Depi se abi yo fè yo. Gon gwo chèf ki te nan prizon. Sou Léon Charles. Mande l kiyès ki te fè lage l. Nye mwen ap radote, n ap ranse. Chache yon kote n met bouda nou tande mesye. N a fè, n a fè pi byen. Ban m pale lòt bagay. Pase, men, e piblik pa m nan maten an, fò m te, fò m te mete l okouran. Dekwa lè nou wè moun ap radote, e. Pa, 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 nou pa menm pèdi tan nou ap okipe moun sa yo, se moun k ap fè divèsyon. Epi gen nan yo tou, yo pa menm konn sa y ap pale a. Padone yo. Men Theriel ou menm mwen di w sa. E Pierre Puissant. Jan w te konn di l nan emisyon w lan. Sa w wè m pale avè w dirèk. Lòt nèg yo m p ap okipe yo men ou menm, mwen di w li dirèk. E w wè emisyon w ap fè Ozetazini an, si Pierre vle l ka kraze l. Fè yo retire w sou sikwi a nèt. Ou pa parèt ni sou YouTube ni sou yon mèd. Epi al pot plent pou ou. On egzanp m ba ou, e pa di m di w sa ap fèt non, si l t ap fèt, li t ap fèt deja tout lè ou t ap fè bagay Shelson Sanon yo. Kounye a, lè n fin tande yon seri de moun k ap di Pierre Esperance, menm lè l pa konplis, men l gen bagay pou l di nan asasinay Jovenel Moïse. E si lajistis ap fè travay li, fòk yo ta fouke Pierre Esperance. Lè ou tande Rudy Sanon di sa, paske pa bliye, Rudy Sanon, Pierre se son ami. Ok? Rudy Sanon p ap lage Pierre Esperance bay pèsòn moun manje dan la repiblik. Men kounye a, sa pou di tèt ou. Ann ale, sa pou di tèt ou. Ou pa konprann ke gon pakèt ti esklav ki mèt nan peyi Dayiti? An sa Rudy di a ou pa ko konprann li toujou? Kòman pou l di w li la ankò? Pierre Esperance se yon esklav mèt. Sa vle di misye genyen kontwòl anpil moun nan entènasyonal la. Li di w ke anbasadè ameriken konn vin ap pran tan pou rankontre Pierre Esperance. C'est un poids lourd. Kounya la, m pa konnen ki kote Pierre Esperance pase, li vin pwa lou paske se Ayiti. E sa pou n poze tèt nou kòm kesyon. Gon seri de nèg la nan yo site, y ap mare yo, yo ka pèdi tout ane yo nan prizon. Tout rès vi yo y ap pase l nan prizon. E pou Pierre Esperance, ou estime ki kapab yon prezime koupab, ou panse y ap ka fè Pierre Esperance yon bagay? Bon, ou pa sonje nan odisyon ki t ap fèt, m kwè se Félix Badio, lè l te site non Pierre Esperance, jij la di, kote w ap vin site non nèg sa a la? Antouka, sonje mo sa m di nou an, gen esklav ki mèt nan peyi a, oke? E m vle nou konprann, chache konprann. Sa vle di, e dosye akizasyon Pierre Esperance, ki gen anpil bagay pou l di nan lanmò Jovenel Moïse, m rete kwè ke se feu de paille. Verite kapab toujou kache nan ti peyi sa. Degaje w ou menm, konstwi yon notoryete, menm lè se zam ou pote, menm lè m pa konnen se entèlektyèl ou ye, men kanmenm degaje w konstwi yon notoryete paske peyi sa chak moun ki konstwi yon notoryete ladann, byen ou mal, li jwenn pwoteksyon nasyonal e entènasyonal. Men an nou pa di byen an pou entènasyonal la paske pa bliye Trinite malefik lan, li pa janm konpoze ak bon moun nan peyi Dayiti paske si l konpoze ak bon moun, lè l mande pou yo fè wout kochi, yo p ap janm fè wout kochi. E se sa k fè w wè gen yon pakèt nèg ki chaje ak pouvwa nan peyi Dayiti. Èske n konprann? Si vous captez, félicitations. Et voilà, c'est la fin de cette émission. Merci à vous toutes et à vous tous. N'oubliez pas, avant de partir, de vous abonner et d'activer la clochette de notification pour recevoir nos prochaines vidéos. À la prochaine!